Bonjou pastè, ou se pastè? Willio Daphinis. Willio Daphinis. Jodi a se yon reyèl plezi ke nou genyen pou ke nou pale ansanm avè ou konsènan pwofesi ke ou resevwa de la part de Dieu. Eske se, kòman pwofesi a ye pas? Eske se de la part de Dieu ou sinon yon bagay de ou menm? Anfèt, se yon moman ke m t ap espere lontan, paske avèk yon pwofesi ki sanse pandye, e yon malè, m ap di yon malè pandye sou tèt peyi a, sou tèt chak grenn Ayisyen. Nou lanse mesaj lan, mwen menm bò kote pa m, m panse m t ap jwenn lidè nan zòn nan ki ta rejwenn mwen pou nou chita, pou nou ale nan lapriyè ansanm, pou nou ka chèche plis konfimasyon. Men sepandan, se pa sa m wè. Se vre, li vrèman ta, men sepandan, Bondye pa janm anreta nan anyen. Wi, se yon pwofesi nou genyen pli ke menm katran depi n ap pwofesi sa Bondye ap ban nou li konsènan peyi a. Anfèt, youn nan premye bagay Bondye te di nou konsènan. Di yo, mwen pa ap tounen sou desizyon m. Trè byen. Di yo sa. Jan w tande l la, Bondye di li p ap tounen sou desizyon l. Sa se yon pwofetès k ap pale avèk pouvwa Bondye nan li. Anfèt, premye bagay ki enpòtan se ke avan menm moun te kòmanse ale Chili, Brezil, jan nou wè moun t ap pati an gran kantite. Bondye te deja anonse m, li di, gen yon evènman k pral pase nan peyi a. Li pral voye anpil moun pati. Rezon se ke moun sa yo, se pa moun k ap ka sipòte sa k pral pase a. L ap fè yo pati pou yo pa mouri nan evènman an. Aprè kèlke mwa sètènman, se gade nou gade nou wè moun kòmanse pati, moun kòmanse pati, moun kòmanse pati. E de la etan m ta pral konprann, wi, sa Bondye te di a, l ap fè l vre. Konsa, pwofesi a kontinye bay anndan legliz lan, menm timoun ki pi piti, ou ka fè yon koudèy, ou ka, menm timoun ki pi piti, lè m di timoun ki pi piti, ki pale deja, yo fè vizyon, yo di nou men sa Bondye montre yo atravè sa k pral pase nan peyi a. Anfèt, nou menm tou, nou pa pran n a la lejè, nou kontinye dan lapriyè, de la etan Bondye li menm tou li kenbe nou an enfòmasyon pou l di nou men sa l pral fè, men sa l pral fè. Ebyen, konsa nou te gen fèt legliz lan ki te an out 2019. Nou fin fete dezyèm dimanch mwa out, aprè sa nou vin al nan misyon Lavout. Vini m vini sot nan misyon an nan septanm rantre novanm, Bondye di m ok, lè sa l te di a, li pral fèt vre. Premye bagay ankò li pral montre m ki atire atansyon m, alò m ta di de preferans dezyèm bagay ki pral atire atansyon m, se ke li di m legliz la pral eskandalize. Sito ke m wè legliz la eskandalize, m mèt konnen sa l te di an, li rive degaje m, rantre nan lapriyè plis. Ebyen sètènman, fen septanm antre novanm, nou kòmanse avèk yon seyans de priyè 41 jou. Nou priye, nou priye, nou priye, epi mwen menm mwen kenbe moun yo an enfòmasyon pou m di yo sonje Bondye di legliz la pral eskandalize. Sito ke legliz la fin eskandalize, li pral frape peyi a. Ebyen se konsa nou kenbe yo an enfòmasyon, nou rete la nan lapriyè. Sètènman vre, dènye dimanch mwa de desanm, alò de novanm, ak premye dimanch mwa de desanm, legliz la eskandalize vre. 90 a 95 pousan moun ale. Epi la, m vin konprann, pa gen jwèt ankò, paske Bondye te di m, depi legliz la fin eskandalize, m mèt konnen li pral frape peyi a. Ebyen, se konsa, nou rete toujou dan lapriyè, n ap fè jèn. Epi pandan ke nou nan konsekrasyon, Bondye mande nou nan fen semèn fevriye pou nou fè 3 jou jèn, 6 pou 6. E se la li pral ban nou tout konfimasyon nèt pou l di nou li p ap tounen sou desizyon l, mwa mas la p ap pase pou l pa frape peyi a pa tranbleman de tè, inondasyon, vòlkan. E li fè nou konnen, Leyogàn, 90 pousan Ayisyen pral mouri. Pòtoprens, 90 pousan Ayisyen pral mouri. Kanta Kenskòf, Petyonvil, zòn sa yo, moun k ap chape se moun ki kite sèlman avan evènman sa. Se sa k fè w ap wè nou gen moun Petyonvil la tou. Kidonk, nou toujou rete nan lapriyè, li ban nou tout detay konsènan evènman, paske nou menm tou nou t ap pèsiste pou nou wè èske pa ta gen gras. Li di non. Sa fè plizyè fwa l voye mesaje bò kote pèp la, yo toujou di se manti, li menm nan bonte de kè li, nan pasyans li, li pa aji vit. Yo toujou di, se manti, se manti, se pa t Bondye ki te pale. Li di, fwa sa a, li p ap tounen sou desizyon l, mas la p ap pase pou l pa frape peyi a. Anfèt, li, nou gen deja moun ki kòmanse rasanble. Jan ou wè de moun la, gen de moun, se yè m fè fas kare avèk yo, yè swa. E m sipoze M gen moun k ap sot Pòtoprens toujou. M gen moun k ap sòti enpe patou ke mwen menm mwen pa fin konnen. Ok, pastè, pastè Wilio, èske Bondye ba w yon dat egzakteman kote pwofesi sa ap gen pou akonpli? Wi, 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 mèkredi 25, l ap, tè a ap tranble fò. Ok. Nan madi n ap gen yon fòt lapli. Ok. E se lapli sa ki pral anonse nou wi, Bondye. Semèn sa, semèn sa menm. Wi, wi, semèn sa, wi. Semèn ki kòmanse jodi a. Wi, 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 wi. Ok. E an ka ou E yon moun ki t ap tande mesaj sa a, kisa w ap konseye l pou l fè? Konseye se, sa m di l nan se repantans. Repantans. Repantans e tande Bondye. Ok. Piske n ap tande Bondye, li menm li ka ban nou tout oryantasyon ki nesesè. Men sepandan, li te di m isi a se yon lye de rasanbleman. Ok. M pa t janm konprann lè l t ap tout tan m ap tande mesaj sa, m pa t janm konprann nan ki sans. Wi. M pa t janm konprann nan ki sans li t ap di m ke Inode se yon legliz ke l chwazi pou rasanble pitit li. E se avèk evènman sa a li anonse nou ki fè m pral konnen wi, sa l te di a se vre, se yon lye de rasanbleman pou tout moun li vle epanye de evènman sa ki pral pase a. Ok pastè. E èske Se, alò, se yon mesaj ki de la part de Dieu. Wi. An admetan ke Se Bondye ki voye l. E moun yo ta vin wè ke pwofesi sa li pa akonpli. Mwen menm m pa gen si. Ok. M pa nan si. Ok. Bondye pap tounen sou desizyon l. Ok. Ok. E èske, èske ou se yon pastè ou se yon pwofèt de Letènèl? Mwen se yon pastè. Answit? Epi, Bondye pale avè m lè l vle. Ok. Ok. Admetan ke pastè e Wilio. Toutefwa, ta gen moun ki ta vle reyini la, si, konbyen moun ou panse e, e espas la ka resevwa? Anfèt, konbyen moun espas la ka resevwa, nou pa vrèman ka annik rete pou n di konbyen moun li ka resevwa. Men Bondye te di nou, tout lakou a nèt moun pral dòmi. Ok. Se sa l te di nou. E li di m, Menm si se yon moun fou m wè k rive la, kenbe l pou li. Ok. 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 Kisa pastè Wilio avèk staff li fè e pou fè veyikile mesaj la pou tout moun jwenn li, pou tout Ayiti an jeneral kapab jwenn li? Anfèt, si yo ta tounen moto sa, al tounen moto a pou li, w ap wè li gen yon pannkad. Ale vit, ale vit. Non, m prale, m prale, m prale jwenn li. Ou mèt ale, ou mèt ale. Wi, ou mèt pale wi. Wi, anfèt, sa se, mwen menm tout deviz mwen se te anonse mesaj lan nan jan m kapab. E premye jou Bondye ta pral di m fò m mete yon pannkad nan moto a, li te mande m pou m fè tou Leyogàn. M te prèske pakouri tout lavil la nèt. Alò, lè m di Leyogàn, lavil Leyogàn. M te fè pakou a nèt avèk katon sa ki ekri, Konvèti, repanti, Bondye pral frape peyi a, mas la pap pase. Ok. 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 E èske ou panse ke te gen anpil moun ki te touche pa mesaj ou te preche a? Wi, Bondye fè m konnen anpil moun gentan tande mesaj la, gen moun li jwenn kè yo. Ok. E èske tou ou pa t panse mwayen entènèt, pase nan radyo yo, nan medya yo, sa t ap bokou plis fasilite w pou ke tout moun, osinon bokou plis de plis moun te tande mesaj la? Bon, sa k rive sè ke nou te genyen odyo ke n te voye e nou jwenn anpil moun di nou gen emisyon k fè sou Sou sa sa nou anonse a. Men m panse odyo a, odyo a te vin twò fèb. Odyo a te vin twò fèb paske eksplikasyon sa w ap bay yo la, yo pa t genyen oparavan. Bon, anfèt, m t ap tann moun ki enterese vini chèche enfòmasyon. Yo pa t genyen oparavan. Menm jan w wè ou menm ou vini, gen plizyè lòt moun ki rejwenn mwen pou mande m enfòmasyon. Ok. Ok. So, m pa wè, m pa wè prezans lidè Leyogàn yo. Èske ou pa panse ke, èske ou vle nan semèn nan pou ke m kòmanse mennen lidè pou mwen menm? Mennen kèk lidè ba ou pou vin pale avè w. Vin chita pale avè w. Mwen rete disponib. M pare. Ok. Alò, se lendi, madi. Lendi, madi. Men ba yo myèl. Men lapli ap kòmanse tonbe nan. Madi n ap gen yon fòt lapli. Nan aswè. Ki pral anonse nou ke evènman an rive. Ok. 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 Ebyen, pastè, si w gen yon dènye mo, paske m panse ke m ap mennen kèk lòt lidè. Mwen menm, m pran responsabilite swa lendi ou mardi de cette semaine pou ke m mennen kèk lòt lidè vin fè konesans ansanm avèk ou. E m pral fè mesaj la pase. E si w gen yon dènye mo w ap di, se kisa l ye, pastè? Dènye mo a se di tout moun k ap tande mesaj sa a, pran anpil prekosyon. E sa m ap mande pou moun ki p ap ka rejwenn nou jou mèkredi sa a, se pou yo mete rad tou de blan sou yo, fè jèn, tande Bondye. Epi yo leve, benyen pwòpte kò yo, mete rad blan sou yo, tande Bondye. Mèsi Pastè Wilio, se te yon plezi pou ke nou te ansanm avèk ou. Medam, mesye, mes frères et sœurs, se te yon plezi pou ke m te ansanm avèk nou. Se Pastè Mario Bijou e de legliz Chrétienne du Missions de Signo ki te la nan Sarbous, kay nan legliz kote Pastè Wilio ap dirije avèk yon staff moun ki ebèje nan tout kò lakou a, ki ebèje nan tout kò lakou a, ki ap tann dat sa rive pou epanye yo. E tout moun ki pral tande mesaj sa, ki pral wè mesaj sa, nou swete ke ou menm ou va pran, ou va pran a kè, osinon jan w konprann li an, ebyen nou pral pataje avèk Pastè Wilio e kisa li menm li voye di nou. Kisa alò ki pral pataje avèk nou? Kisa li te voye di nou? Li sa l resevwa, li di de Papa Bondye ki anwo nan syèl la. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fè nou gras.